Yon vèsè ankò ki ka chanje lavi w, ki ka ede w avanse. Non sèlman vèsè sa, li pa sèlman ka ede w, men li ka e ou menm ede frè w avanse. Alright? Non pa nou se frè Wolf, pa la gras de Dye, Evanjelis Wolf. Nou antre lakay ou avèk gras Bondye. Ke Bondye beni w, beni fanmi w, beni tout sa ke w ap fè. An nou antre nan la pawòl de Dye pou nou wè sa l di. Nou jwenn vèsè sa nan 1 Korentyen 10 vèsè 23. Nan videyo nou te fè deja, nou te jwenn li nan 1 Korentyen 6 vèsè 12, ke vèsè sa sanble avè l, men sa li pa sèlman pale de ou menm, men li pale kòman ou menm ou ka pwoteje lòt frè w. Ann ale pou n wè. Nan 1 Korentyen 10 vèsè 23, men sa l di: Nou gen dwa fè nenpòt bagay. Se sa yo di. Epi se vre. Men, tout bagay pa bon pou fèt. Nou gen dwa fè tout bagay, men se pa tout bagay k ap fè nou grandi nan konfyans nan Bondye. Ou wè, vèsè sa a di w, wi, ou gen libète pou fè tout bagay, men èske sa w pral fè a kounye a la a, èske l ap mennen w pi prè Bondye oubyen l ap elwanye w de Bondye? Sèvitè, frè m, sè m, ou konprann ke gon bagay ke w pral fè, li gen dwa pa yon peche, men ou konn sa li pral fè? Li pral dewoute w nan wout ke Bondye vle mennen w lan, nan gras ke l deja depoze nan ou an. Sa w pral fè a la, olye ke w chache Bondye plis, men w pral pran plis atansyon. Tan pou ta gen dwa pase a Bondye, bagay sa okipe l plis. Men, nan ou menm, w ap sèvi Bondye e w ap fè yon bagay, ou panse ke w ap apwoche pi prè Bondye, men se pi lwen Bondye. Kounye a, nou pral gad dezyèm pati nan menm liv sa nan 1 Korentyen 10 lan, vèsè 24 la. Men sa l di. Vèsè 24 la di, Piga pèsonn chache sa ki bon pou tèt li ase, se pou l chache enterè lòt yo tou. Kounye a la, ou pral di konsa ke, kisa ke m ka fè ki ka toumante yon frè m? Ban m di w, gon bagay ke w ka fè, Bondye ba w gras pou w pa itilize l kòm yon idòl. Men frè w la ki gade w k ap fè l, se yon bagay ke li ap soufri de li. Men lè l gade w kòm yon sèvitè de Dye, ou ka fè l. Men l pa konn nivo gras ki lakay ou, l al eseye fè l tou, kounye a l ap soufri. Ann pran egzanp, mwen itilize sa dènyèman, se bwè kleren oubyen bwè byè. Ou gen dwa gen kontwòl pou bwè yon boutèy byè. Men frè sa, li te yon moun ki t ap soufri anba kleren, kounye a l vin wè frè entèl ke k ap sèvi Bondye, ki gen onksyon, epi l wè frè entèl ap bwè yon byè, l di, anben, si frè entèl ap sèvi Bondye konsa, e l gen onksyon lakay li, l ka bwè yon byè, mwen menm mwen ka bwè l tou. Sa w tande a, li menm l al foure men l, li bwè yon byè, li retounen nan menm pozisyon ke l te ye anvan an. Poutèt sa, ou menm, lè w konnen, non sèlman pa lè w konnen, ou dwe konnen ki sa yon frè w t ap soufri oubyen l ap soufri pou ou menm aksyon w pa al koz li tonbe nan peche. Nou te wè egzanp sa nan liv Galat la, kòm m pa t gentan prepare pou sa, men sa moute nan tèt mwen. Nou sonje Pyè? Pyè te resevwa revelasyon dirèk pa Lesenyè, kote ke Senyè t ap montre li it's ok, li te ok pou li te ka manje vyann kochon. Men lè l al nan Galasi, kote ke li vin jwenn avèk payen yo k ap manje vyann kochon, li pran plezi l nan manje bon ti babekyou, bon ti beken. Men lè l wè frè jwif parèy li yo ki pa t resevwa revelasyon sa a, li oblije ap epanye l. Se poutèt sa Pòl te rele l yon ipokrit. Poukisa? Paske li pa t gen ase de konpreyansyon pou l te konnen ke ou poko, Bondye poko simonte pati sa a avèk frè w yo. Poutèt sa, fòk ou kontwole tèt ou. Nan ka sa a, Pyè te fè yon gwo erè, li pa t gade enterè lòt yo, men l te gade enterè pa l senpleman. Sonje ankò, sa se frè w, Wolf, evanjelis Wolf, pa la gras de Dye, nan yon vèsè ki ka ede w simonte plizyè sitiyasyon.